Talè m t ap di w la, misyon ONU se estabilize lemonn. Sa vle di, lejou gen lapè dan lemonn, ONU pa egziste ankò. Sa vle di ONU pa gen plas li isi a. Men kisa ONU ap fè li menm se stabilite, enstabilite, stabilite, enstabilite. Sa vle di enstabilite a nan peyi a, se pa nou menm. Se pa nou menm ki koz peyi a enstab. Se ONU menm ki koz li enstab. Sa vle di lejou peyi a stab, vin gen lapè, ONU ap disparèt. ONU se sèl kote yo di konsa ke tout nasyon rankontre men yo pa ka melanje. Melanje a vle di yon pakèt koze. Lè yo di yon moun rankontre men yo pa melanje, se yon pakèt bagay wi. Sa vle di, misyon an menm, se wè kijan yo ka kreye enstabilite nan yon pakèt peyi, yo menm pou yo toujou rete vivan. Sa vle di, lejou yon moun konprann misyon ONU nan peyi a menm, sa vle di tout pwojè l genyen pou li yo, se. Jodi a, 19 oktòb 2022, nou pran lari a ankò pou n mande depa Ariel Henry. Nou pran lari a pou n di Ariel, pèp la pa kapab ankò. Pèp la nan soufrans, yo nan grangou, yo nan mizè. Fòk Ariel ka konprann sa. M ap mande, m ap poze Ariel kesyon, èske li pa papa pitit? Paske m kwè si Ariel se papa pitit, fòk li ka konprann nan ki konjonkti pèp sa ap viv la. Kominote entènasyonal la, kominote entènasyonal la ki kanpe, ki kenbe Ariel anba men yo, k ap mete pèp sa nan mizè, nan soufrans plis, nou mande lache Ariel. Fòk Ariel ale. Sistèm nan, mesye bank yo, m swete ke nou pran konsyans, mesye bank yo. Fòk nou tenporize pou n konprann nan ki sa pèp sa ye. Pa fè pèp la fache mesye. Pèp la poko fache non. Si pèp sa fache, monchè ap gen anpil deriv. Men nou pa ta swete sa. Fòk nou rantre nan konsyans pou n aji tankou moun pèp la nan mizè yo nan soufrans. Sistèm nan pran nòt de sa. Ariel pa gen kenn manda, poukisa yo kenbe Ariel nan pouvwa a toujou? Paske jiskaprezan, aprè 14 mwa, Ariel te gen yon grenn misyon, se reyalize eleksyon anndan peyi a. Ariel pa janm fè eleksyon. Enben sèt fwa si nou mande depa Ariel san kondisyon. Piske nou mande depa Ariel san kondisyon, nou di konsa ke Ariel lè l fin demisyone, fò l mete a la dispozisyon lajistis ayisyèn. Il n'en est pas question pou chak fwa yon gouvènman ale, epi moun ale, epi lajan leta te gaspiye, li pase kòmsi rien n'était. Nou di non, fò Ariel mete a la dispozisyon lajistis. Dezyèm bagay, nou di nèg yo, nou pa gen pwoblèm ak Konsèy Sekirite Deta e Konsèy Sekirite Loni ki te reyini lotrejou nan lespri pou jwenn yon solisyon nan ka Ayiti a. Ka Ayiti a, nou pa gen pwoblèm pou nou jwenn solisyon ladan l. Men nou pa nan chita ak moun ki nan dwòg, nou pa chita ak moun ki t ap vann zam oubyen enpòte zam nan katye popilè yo. Nou pa nan chita ak moun tou ki te fè masak sou pèp la. Lòt bagay n ap di nèg yo, nou di nèg yo nou pran nòt sou sa yo te fè Moïse lotrejou a. E se pou rezon sa ki fè ke n ap ekri OPC, n ap ekri enspeksyon jeneral, n ap ekri ògàn dwa imen yo pou n mande yon ankèt sou zak asasinay ki te fèt sou do Moïse Jean Charles la.